Salye tout moun, Bondye beni nou. Mwen renmen nou, Pastè Charles Miraldo. Konstriksyon tanp ENA d'Haïti, Église Nation de l'Amour de Dieu. Mwen ap toujou solisite èd priyè nou. E se sa m ka mande nou, paske m pa gen dwa pou m ap mande moun. Bondye di, sèvitè a di depi l jèn, pou jis li vyeyi, li pa janm jwenn yon jis k ap mande charite. Donk sa se fè pati vi mwen. Toutfwa m salye kouzen mwen, Yvel Charles, pitit frè papa mwen ki sipòte m anpil nan konstriksyon legliz lan. M salye Philène Ephraël ki se grand sè mwen ki sipòte m anpil. M salye papa mwen, manman m ki ede mwen anpil, manman m ki priye san sès. Mwen salye ENAD Haïti. Bon, m pa t bezwen di ENAD paske se nou k ap fè, tout yon ekip. ENAD, tout legliz lan, ekip konstriksyon an k ap travay, tout mesye yo, Roosevelt, Maestro Renald, bon, Renald, yon nèg ki trè, trè, trè sosye, ki, alò, bon m di, ki trè syantifik, ki pa t panse yon jou li ta ka nan kesyon konstriksyon, men levanjil, li gen tout sa ladan li. Salye Jack Jacquelin, frè Kenel, tout mesye yo, Josué, frè Guy Paul, frè Alain, tout mesye ki sipòte nou yo, tout dam mwen yo ki toujou ap ede nou pou nou antre nan pou fè konstriksyon sa, moun ki bay manje, m salye Jean di Jesus, yon etranje, m salye tout moun ki konn, ki toujou ede nou, sipòte nou nan travay sa. Byen ke gen anpil moun ki jalou, k ap pale, k ap joure, ki di se blofè, men gon sèl bagay yo pa ka di. Yo pa ka di n mandyan, yo pa ka di n anyen, yo pa gen anyen n ka di. E se son de moun ki echwe tou, nan lavi moun ki echwe, ki pa gen anyen yo ka fè. Donk, Bondye li kòmanse, n ap fini. Avan lontan n ap wè asansè nou la, nou pral wè tout klimatizè yo. N ap mande lapriyè. Priye pou nou anpil. Souple priye pou nou anpil, paske travay la anpil toujou. Bondye ka ouvri pòt. Sa se moun ki renmen nou k ap priye. Men moun k ap pale nou mal yo, gen moun ki pa menm konnen nou k ap pale nou mal. Yo jis rayi nou, yo jalou. Donk, priye, e Bondye va beni nou. Mèsi a tout moun, tout sipòtè nou, moun k ap priye anpil pou nou, Sè Marie Thomas, m salye Sè Dala, Sineus, Simeus, zanmi m wi. M salye frè Jean Edmond, frè Jean Edmond, m salye w mon frè. M salye tout moun ki ede nou. Ke Bondye beni nou. Kontinye priye pou nou. Yon jou n ap gen yon bagay an Ayiti kote moun ap di wi, sektè a gen ka fè, ka fè, ka fè bèl bagay. E m ba w garanti lè n kòmanse fè bèl bagay, n ap gen plis jèn ki antre nan levanjil, paske jèn nan li renmen bagay ki bèl, li renmen lè l ap vin la, al monte asansè li. Epi, n ap avanse. Fè kè n kontan. Pa antre nan lojik moun k ap pale nou mal, oubyen ki panse ke nou ka flate moun, ki panse ke nou ka chouchoute moun, ki panse ke nou ka ap chèche moun pou vin fè oubyen pa fè. Bondye gen tout bagay, tout sa Bondye pou ban nou, l ban nou yo deja. Donk, nou bezwen sèlman rete nan lapriyè, rete nan konsekrasyon, toujou konnen se Bondye ki fè, pa gen anyen ankò. Men, nou pa gen karaktè pou n chèche moun, chouchoute moun. Sa se jalou k ap pale, moun ki egri, ki petèt pa reyalize anyen. Sa, se plizyè milyon ki depanse deja. Nou nan 2 etaj anlè yo, plis nou gen anba a, plis lekòl la lòt bò a. Donk, lè nou pral kòmanse fè bagay ki vo milya, donk se pa, e pa pale ankò k pral gen, kounye a yo pral eseye fè lòt bagay. Men nou serons plus que vainqueurs par la grâce de Dieu. Donk, Bondye p ap bay nou. Shalom, Bondye beni nou, fè kè n kontan. Legliz ap konstwi. Nou anndan l la, yon lòt lè n a montre nou deyò avèk anba a, pati anba a ki se oditoryòm nan.